Paske m te gen yon zanmi ki te gen chans. Mèsi anpil. Mèsi anpil, Jòj. Jòj, ou ban nou 30 minit? Bon bagay. Mèsi, Jòj. Bon, Jòj di n pran 2 zèdtan. Li pa di sa vre. Alex, li pa di l. Kafou, se tousuit aprè. E èske Michel-Ange Gédéon genyen, ansanm avèk madanm li, gen yon kay nan Coral Spring? E Qui est Michel-Ange Gédéon? C'est un DG de la Police Nationale d'Haïti, yon direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti. Èske yon moun ka achte yon kay Miami oubyen Etazini? Yon dyaspora, yon moun nan dyaspora. Dyaspora, ou konnen m ap bezwen nou, m pa ka lage nou, gade kounya, e nou menm mwen vin jwenn. Dyaspora! E yon moun aletranje, e nou konn nimewo a deja, men Edens Débat m pral rele w toutalè paske gon bagay ou t ap di m la, e fò n fè yon deba sou li, e m ap fè l toutalè, Edens Débat. Aletranje, nenpòt moun k aletranje, ban nou yon ti kout fil trè rapidman, nou konn nimewo a deja, m pral poze n de twa kesyon sou afè achte kay nan peyi etranje. Si yon moun poko nan nivo achte kay la, ou pa bezwen twò, bon, m panse ke laba a, paske men sa k pase, l fasil. Apa mwen menm nan tape non de moun isit m wè anpil nèg ki gen kay tankou Youri Latortue gen achte kay tou, Boca Raton e gon bann lòt moun k achte kay tou, genyen chèf kabinè palè nasyonal la la jodi an la mwen tape non misye m wè misye gen kay aletranje. E Bastien kouman w ye? Mesye Henry, nou salye w, nou salye Ismaël epi nou salye tout oditwa la. Di mwen, èske li posib pou, anfèt, nenpòt sitwayen ka achte yon kay Etazini? Non, nenpòt sitwayen, men lè ke ou pa yon rezidan oubyen yon sitwayen, se nan yon lòt peyi w ap viv, down payment ou an vin bokou pli elve. Fò gen yon minimòm de 20 pousan, petèt pafwa 30 pousan menm. Donk fò w gen bon ti cash nan men w pou w ka rantre nan lojik sa pou w kalifye pou mortgage la. Ok, kay, enfòmasyon ki fè konprann ke Gédéon achte an, li ta koute oubyen li koute 435 mil dola ameriken. Èske kay sa yo, yon moun ka achte kay la cash oubyen li ka pran loan oubyen se sou mortgage? Kouman sa fèt abityèlman? Bon, ok, ok. Nòmalman, pou ta pran yon loan isit, kankou m di w, fò ta bay bokou plis ke 30 pousan an. Alò, pou ka vin kalifye kòm etan yon moun k ap viv andeyò di peyi, dakò? Ok? Sa se premye faktè. Dezyèm faktè, e pou ka achte yon kay la nòmalman bò isit la fò ta peye l cash. Men nan dosye w ap pale a, alò, m ta swete ou verifye non madanm direktè a. Èske se Marie Linda Louissaint? Gédéon? Paske nou gen dwa tonbe sou yon lòt Michel-Ange, paske fò n verifye sa wi. Wi, paske an règ jeneral, gen plizyè, e, jisteman, sa vle di lè w ap chache non, fò w pridan sou ki non moun w ap chache an pou w kapab jwenn li egzakteman. Non an se Marie Linda. Tranzaksyon sa w pale la, se 25 janvye. Non, se Marie Linda Louissaint Gédéon. Louissaint Gédéon. E Michel-Ange Gédéon. Èske se de moun sa a? E tranzaksyon sa te fèt le 25 janvye 2018, se lè sa l te anrejistre nan dosye piblik. Ok. Donk sa vle di montan 435 mil lan se sa ke moun lan fè yon prè. Mentnan si gen lòt bagay ki fèt aprè, e moun lan gen dwa vin peye, ok, paske pa gen penalite. Ou gen dwa fè tranzaksyon nan fòm sa, apre sa kounye a ou gen dwa vin peye an plen. Ok, men se pa yon kay k achte cash? Non, li gen yon prè 435 mil. Ok, ok. Dakò. Taks la, pa egzanp, se 800 konbyen mil pa ane, jis pou taks la. Konbyen? 800 mil, I mean, 8000 e 8000, 8000, 8000, li pa ka 800 mil. Wi, paske si prè a se 435 mil, li pa ka 800 mil, dakò. Kounya, lè w pran 435 mil, ou divize l pa. Gon pwen, gon pwen. Il se peut que li vrè paske lè w gade dosye a, moun yo pa genyen discount yo ta sipoze genyen ki 50 pousan si w ap viv nan peyi a, ok, kote w jwenn sa k rele egzanpsyon. Sa w ap li la son. Sou montan taks ou ta dwe peye a. Sa w ap li la son, yo p ap viv nan peyi a? Non. Oubyen si y ap viv, yo p ap viv nan Florida, oubyen yo gen yon lòt kay nan lòt state, oubyen yo gen yon lòt kay nan menm state la la. Paske lè ke w abite nan Florida, yo ba w yon egzanpsyon de 50 mil dola maksimòm ke w jwenn kòm break, kòm incentive, ou konprann? Ok. An tèm de taks anyèl ke w peye sou kay la. Kòm si w ap peye DGI, pa egzanp. Ok. Men, selon enfòmasyon. Men pou ka benefisye de benefis sa, fò w viv nan state la. Ok, selon. Eta de la Florid, pa egzanp. Selon enfòmasyon ke m genyen, m konfime, e paske m pale avèk enterese a, ki efektivman li fè tranzaksyon an, se yon tranzaksyon sou 30 an. Ebyen, dakò. Sou 30 an, ke l ap peye. Wi, se 30 an mortgage la. Mortgage la 30 an, l ap peye 1208 dola chak mwa. Non, li pa posib. Lè w pran yon prè de 435 000 dola, an okenn ka, mortgage ou pa ka mil konbyen dola. Pa gen bagay konsa menm, sa pa egziste. Non, 1200 se flat la wi, mwen divize 435 000 lan pa 30 an, epi. Non, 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 se pa konsa pou w fè l. Kijan pou m fè l? Ann ale, ann ale, kijan pou m fè l? Kijan m fè l? Sa depan de konbyen de down payment ke w bay. Se sa k pral detèminan an tèm de peman mansyèl ou. An, sa vle di fò w bay yon down? Wi, fò w bay down, ou pa ka just bay ou achte, non. Sitou, lè w pa viv nan peyi a, ou pa rezidan, ou pa sitwayen, e deposit ou a fò l bokou plis pou w ka kalifye pou yon loan. Donk sa vle di kay sa fò, gon lòt kesyon ankò, ki valè kay la, misye li pa vo 435 ni 500 000. Se yon kay ki trè, trè elve. Sa fòk se yon lòt rechèch ki ta pou fèt ladi. Ou konprann? Donk mentnan kounye a, ki salè yon moun k ap viv ann Ayiti an goud pou ap jere? Antouka, sa se tout yon lòt, nou pa pral. Non, men pa bliye. Sa se ou menm jounalis w ap fè travay sa. Se fanmi lan. Se fanmi an, se fanmi an k met ansanm pou peye, pou fè li. Èske madanm nan ap viv isi? Madanm nan ap viv aletranje, je suppose. Ok, madanm nan se yon pwofesyonèl alò. Ok, wi. Bon, m pa konnen, m pa gen enfòmasyon sa, m pa gen enfòmasyon sa. Men, la nouvèl se ke. Si madanm nan se yon pwofesyonèl k ap byen travay, ou konprann, li gen dwa ka asime mortgage li, mentnan non, kòm se mari. Men pou nouvèl. M pa ka fè l'avocat du diable. Bon, ok. Se kèk enfòmasyon teknik la m te ka pataje avè w. Ok, men la nouvèl, la nouvèl se ke efektivman kay la achte. La nouvèl efektivman se ke kay la achte. Men pou moun ki panse ke se kòmsi se 435 000 dola Gédéon pote nan yon malèt al peye kay la, li pa sa. Li pa sa. Ok? Non, gon prè, gon prè, gon prè de 435 000 dola sou kay la. Se yon prè de 435 000 dola. Sa fè peman 1000 dola pa kenbe. Ok, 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 ok. Ok? Men kisa k eksplike depi yon moun achte yon kay Etazini Damerik, lemond gentan konnen? Non, paske se dosye piblik, sitou an Florid. Pa gen sekrè nan fè kola e Guerrier Henry. Ok. Se menm jan gen jounalis konfrè w tou ki gen bèl kay yo nan Miami tou wi. Kiyès? Lòt jounalis konfrè ou ki gen bèl, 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 bèl konplèks li nan Miami k ap byen mache. Oh, kiyès w ap pale? Ismaël! Mwen menm? Wi. Monchè, m poko janm ale Etazini frè m. Pandan se tan madanm li Kanada. Madanm ni Kanada wi. Non, si madanm ni Kanada, m wè kiyès w ap pale. Si se an Frans, pa gen pwoblèm. Men Etazini, pa pou mwen. Bon bagay wi, m ap pale w la, bagay serye wi zanmi. Donk, Bastien konn ou pa konn fè manti. Nèg yo p ap dòmi, nèg yo p ap dòmi. Bastien, depi m tape non. Nèg yo ap byen fè l wi. Avantaj ki genyen, depi w tape non nonm nan, depi w tape non nèg la, w ap jwenn li. Wi, tout bagay monte, vomi ba ou blank. Depi w tape non moun nan. Se isit, se isit ki gen magouy. Men pa gen magouy. Etazini pa gen bagay sa yo. Non. Non, pa gen bagay konsa. Sitou an Florid. Sitou an Florid. Se dosye piblik. Ok? Pa gen sekrè nan fè kola. Tout bagay yo la. Wi, sa klè. Sa klè. Ou gen dwa ale, ou jwenn tout bagay yo la klè. Antouka, se toujou yon plezi. W ap fè yon bon travay. Anpil kouraj, zanmi m. Mèsi anpil. Respè pou ou, apresyasyon pou travay ou. Mèsi anpil, frè m. Mèsi anpil. Bon, antouka, pase bòn fen de sware. Mèsi, mèsi Bastien, mèsi anpil, anpil, anpil. Bon, fò m di tout moun, se ke sa te enpòtan, e paske gen de rimè moun ap bay yo. Oh! Jounalis sa gen kay sa? Yo voye non ba w la? Wi. Pa fè sa. Oh! Li rete jounalis. E? Men li rete yon jounalis, ok. Lontan se sèl. An si men paske jounalis nou pa ka di anyen de li. Sa yo mèt kloure m aswè a, m pa p di anyen sou li. Alo, bonswa. Ou tande? Yo mèt kloure m sou li, m p ap di anyen. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Kòman w ye? Kòman w ye? Ou gon bagay w ap ajoute, men n ap fin pran epi n ap pase nan lòt sijè. N ap koute w. Ok, mwen vle ajoute yon bagay sou afè kay la n ap pale a pou taks la. Gade, yon kay konsa, mwen menm si w vle, m ap voye income tax mwen moutre w sou WhatsApp pou w ka verifye konbyen kòb m ap fè. Pou yon moun achte yon kay konsa, fò w t ap travay Ozetazini pou w ap fè yon minimòm de 100 a 150 mil dola pa ane. Paske ou wè pou taks kay la, dèske misye pa abite Florida abityèlman, l ap peye 8373 dola 41 chak ane. Si w wè l kite 30 novanm pase la, l pa al pot kòb sa ale, y ap met 100 dola sou li. E si w kite janvye rive, y ap mete yon lòt 100 dola sou li ankò. E pou minimòm misye ap peye kay sa pa mwa, se 3500 dola, minimòm. Ok, ok. Sa ou ka verifye sa avèk nenpòt moun ki real estate nan Florida, rele yo demen si Dye vle, mande yo si m ta vle achte yon kay ki nan 400 000 dola konsa, konbyen kòb peman m ap ye chak mwa? Moun nan ap di w kay la ap nan tan pri tèl bagay. Li p ap di w definitivman konbyen l ap ye egzakteman, paske ka gen dwa gen ti frè ki vin ajoute lè w al pran, lè w al nan bank la, w al siyen tout papye w. Men l ap ba w yon avanti, l ap di w monchè, w ap bezwen nenpòt 3000, 3500 dola chak mwa pou kay sa. Ok, ok, ok. E sa se pa moun k ap fè, ou pa ka fè ti kras kòb, mwen menm avè w, nou pa, yon moun ki nan Florida li pa ka fè 50, 60 000 dola pa ane pou w di w pral achte yon kay pou sa. Non, ou pa kapab. Si moun nan, mwen m ret Pompano, m 15 a 20 minit a Coral Springs. Coral Springs se vrèman yon bèl kominote. Non, bèl kominote, bèl kominote, bèl kominote. Tout kay ki nan zòn sa a, m pa di tout an jeneral non, men majorite kay yo koute plis ke 300 000 dola. Wi, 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 wi. Men anvan w ale, anvan w ale, ban m di w, sa vle di ou achte yon kay, ou gen yon kay, se an fonksyon de laj, de konbyen ou genyen pou yon ane. Se an fonksyon de sa w touche pou yon ane. Wi, fò bank la verifye ke ou kapab peye kòb sa, paske bank la p ap just lonje yon pil kòb ba ou, epi w al dòmi nan kay ou pou 2, 3 mwa, epi yon bon maten w leve w di, oh mesye, m p ap travay non mwen, m pa gen yon goud, m pa ka peye kay la. Bank la p ap pèdi tout kòb sa a pou ou. Paske ou gen dwa di bank la ap pran kay la, yo p ap pèdi kòb, non. Men lè bank la pran kay la, e pa bank la ki vin pran l. Bank la bay Guerrier Henry pran kay sa a, al pwòpte kay la, pentire l, met sou mache a. Sa se yon kòb li depanse. Lè l fini, li bay yon lòt moun wè k ap travay nan ofis ou a pou vann kay sa a. Ok, epi gen yon seri de avoka, yon bann avoka k kanpe sou wout k ap tann jan de kalite biznis sa yo. Lè ou menm ou pèdi kay ou pou yo pran l, kounye a pou yo fè kòb. Ban m poze yon kesyon. Si, pa egzanp, ou achte yon kay Etazini, ou rive, pa egzanp, sou 10 zan ou pa ka peye l, kisa k vin pase w? Si w rive sou 10 zan k pa ka peye l, premye mwa w pa peye a, yo voye yon lèt ba ou, di w, Mesye Henry, ou rate peyman w, e le premye l te bout, jodi a 5 nou pa jwenn li. Dezyèm mwa, yo voye yon lòt ba ou ankò, ou pa jwenn li. Ou wè jouk fè sou twazyèm peyman, ou pa jwenn yon lèt. Se yon avoka bank la bay sa responsab kounye a. Jan w wè mesye a ap di pou moun ki gen kabinè yo. Tankou l bay yon kabinè responsab sa kounye a pou li pou jere sa. Di moman l bay kabinè a, ou wè kòb sa yo te dwe chak mwa, avoka sa li menm li deja mete yon 3, 4 mil dola sou li paske la l pral touche li menm. Fò l touche kòb sa. So kounye a, ou gen dwa gen 1 an, paske ou gen dwa pran avoka pou w fè pwosè a, ou fè yon bann makak anvan w resi bay kay la. Distans 1 an sa a frè m pou ta al peye tout kòb sa, w ap oblije di monchè prefere m pèdi kay la, m pa nan afè kay ankò m bay li. Kot kòb, men, e talè, talè, kot kòb ou t ap peye yo? Ou tou pèdi yo tou? Gade, bon m esplike w yon bagay Guerrier, kòb ou t ap peye yo frè m, ann di si w pa t achte kay, se kay ou te lwe, ou pa t ap peye kay pou w dòmi? An, e kòmsi w te lwe l? Oh, e kòmsi w te lwe l wi, paske kisa w konnen k vin rive? Kòb ou te bay bank la, e pa kòb ou te bay bank la kenbe pou ou non. Se yon kòb ou mete a espwa yon jou w ap jwenn, men si ou menm frè m ou gaye, ou voye vant ou nan wout, ou pèdi tout kòb la wi. Ou pèdi kòb, ou pèdi kay. Non sèlman ou pèdi kòb la Guerrier, ou ka menm dwe bank la menm. Paske nan moman bank la vin pran kòb la, ann di ou te gen 2 zan, ou te gen 10 jan jan w di a. Ann di ou pa t janm fè reparasyon nan kay la, ou pa t janm chanje kizin ou, ou pa t janm chanje anndan kay la, ou pa t janm chanje wouf la. Kounye a kay la vin pèdi valè. Lè kay la vin pèdi valè, kounye a bank la vini pran yon ekspè vin fè evalyasyon pou li, konbyen kay la koute. Kounye a yo di monchè, pou nou repare kay la pou ou l ap koute 60 000 dola. Ok, bank la li menm li gen dwa gade anwo l, gade anba l, li di konsa pase, mwen m pa pral pèdi tan m nan kay sa ankò, m al depanse kòb dèyè l, bon m al vann kay la nan oksyon. Lè l al vann kay la nan oksyon, kay la gen dwa kounye a ou dwe 300 000 dola, l vann kay la pou 250 000. Ebyen gon 50 000 dola bank la ap chache toujou. Kounye a e ou menm ki te nan kay la, e ou menm li mete bagay sa sou do w. Sa vle di pito yon nonm vin fè yon ti kay Ayiti la? Ah non, mwen renmen sa k fò a, mwen menm mwen fè yonn Ayiti paske gon seri de bagay bò isi a frè m. Mwen m wè yon bann mesye, m tande n ap pale Pòl Petro Caraïbe, eskize m wi si m chanje sijè avè w, k ap achte yon seri de gwo kay isi, k ap fè yon seri de bagay. On jou konsa, blan gen dwa pran kay la nan men yo, l di yo se lajan yo t ap lave, se sesi yo t ap lave, yo pa ka janm moutre kote yo jwenn kòb la. Epi, li met moun nan deyò, yo pran kay la wi. Antouka, mèsi anpil, mèsi anpil pou ekspètiz ou. À bientôt. Merci beaucoup, mon frère. Voilà. M tande nou sou, m te pase nan show a aswè a. Merci, merci, merci beaucoup. Sa fè plezi. Voilà. Gade, wè, si yon moun ta di konsa, ah, misye te fè yon erè, bon, nou konnen nan radyo n ap pale, nou gen dwa fè yon erè, men ou ka verifye tout bagay sa yo. M konnen w konn vin isi, ou gen dwa al nenpòt kote la, al mande yon moun, l ap ba w tout bagay, moun ap prete papye ba ou pou w ka wè tout bagay nwa e blan. Trè byen, mèsi bokou pou patisipasyon ansanm avèk nou pou limyè sa yo. Men, jan m ap di moun yo, gon bagay n ap di la, pa janm met nan tèt nou ke se Se yon kay kòmsi misye pran 435 mil dola epi li monte Etazini. Mete nan malèt l ale Etazini. L ale Etazini, l al achte. Se pa sa. Li pran lajan nan lapolis la, l ale Etazini, l al achte. Non, gen dwa gen moun. Nèg ap di devenu riche, et cetera, se pa sa. Mwen wè la yo tou, yo di se yon kay ki achte sou non madanm li, se sa? Madanm li e li menm. E li menm. Les deux. Les deux. Ok, ok. Sa vle di, mwen vle kwè se de moun k ap travay, se de pwofesyonèl. Se de moun yo ki met ansanm k achte kay yo. Sa trè enpòtan, ok? E men, jan w di a, sa trè enpòtan pou chak moun konnen, se pa kòmsi m ta di w, e se. Se pa lajan lapolis la? Yon sak lajan nèg a pran l al avè l. Sa pa ladan l, ok? Mwen menm, nou menm n ap di bagay yo egzakteman jan yo ye a. Men politik isi, se pa bagay pou nèg ta fè, non. Fò w fè l menm. Poukisa, poukisa e maten lè yo rale l la? Non, li pa maten, li pa maten. Men mwen m jwenn li se apremidi a m jwenn li. Non, li pa maten an. Li la depi yon bon ti tan. Menm si. Men yo rale l lè yo bezwen l lan. Menm si maten an tou, direktè jeneral lapolis lan fè kanmenm yon soti tèt chaje. Paske yon nèg lè w chèf lapolis epi w ap di gen de bagay ou pa okouran, sa grav.